Talè mesye. E mwen k pi gran la talè. Non. Talè mesye. Men talè, m ap montre w pale ranje mo. Wey, wey, wey. Yo chita la, y ap pale, y ap radote. M pa pral ba yo manje nan manje m nan la menm. Pèp ayisyen nou pral kriye. Manje sa m ap manje mwatye ladan l la epi pita m manje lòt mwatye. Men, m pral brase yo, m pral brase yo, fò m jwenn bagay pou m bwè. M pral gad si yo gen kòb. M ap mete l la. M ap gad si yo gen kòb. M pral tcheke bagay pou m bwè. Tchele menn, a kilè w rive sou mwen la menn? M ap tann ou la lontan papa. A ou fòkè monchè. Baz, w ap fè m pale met sou li ankò baz. Kòmsi se yon klowòks. Baz, mwen se kòmsi se yon klowòks. Ou raz monchè, ou pa kab fè bagay sa menn. Ou grangou vre baz. M santi sa nan djòl ou. Djòl ou blanch. Ou grangou vre frè m. Nèg yo, nèg yo, nèg yo. Yo ban m di w, anvan w vini. Avan w di m sa w ap di m nan menn, m bezwen 25 peso pou m ka achte yon reflèk la baz. Ou menm ou swaf, nou menm nou grangou. Nou poko manje tou non. Mwen m pa, mesye. Kòman ou fè swaf? Pachou, lè m gen yon bagay se pa nan baz la m vin avè l. M grangou anpil wi men. Wa gen anyen lakay ou anyen menm. Pa aza k ap di. Grangou a pa touye nou. On marengo sot mòde m talè al tchipe wi baz. Mesye, mwen m pa wè sa m ap manje demen, m pa wè sa m ap manje pita, sa m bon, pou mwen m wè semèn nan la blanch lakay la. Depi w di sa, bon, ou pa bezwen fin pale non frè. Nou mouri. Men mesye nou si ke nou antre nou de a nou pa ka ban m 25 peso a, antre nou de a. Nou t ap manje avè l deja baz. Oh, baz vin pale w. Kote w jwenn manje sa? Dat n ap plenn grangou la. Lòt bò a jwenn li, gen yon moun ki sot achte l, ou bliye l lòt bò a. Baz? Oh, kòman yon moun sot achte l, ou bliye l la? Talè monchè. Talè mesye. E mwen k pi gran la talè. Non. Talè mesye. Talè, m ap montre w pale ranje mo. Wey, wey, talè. Si ti nèg la jwenn nou manje atè, epi n ap fout manje l si n mouri. Konsa menm, sa se pa la manyo vre bon. Bondye, sa misye gen la? Oh baba. Mesye, nou pa ka jwenn nou manje pou nou manje. Ou pa manje, baz, si w pa manje, kite m pa di m pa manje, èske m di m pa manje? Vant nou fèt an fè, baz. Èske m di m pa manje? Èske nou tande m di la ke m pa manje? Mesye, al mete manje a nan plas li, baz. Ou manje ou jwenn. Ou grangou wi menn. Ou bon ap pale a misye, pa manje. Ou pa manje. Mesye, yo ka di nou pwazon, m pa ta renmen pèdi non, mesye. Ka pèdi, baz, sa nou ka pèdi. M ap fè yon twa, pase l ba li, pa ban mwen. Ok, ban m pran de kiyè. Ou toujou di w pa manje a moun. Ki bò w jwenn li egzakteman? Ki bò w jwenn li? Kote, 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 kote w jwenn li? Non. Mesye, pa manje manje a fò! Sa ka pèdi de la? Pa ladan l ka pèdi, kay kou pa m li ka. Sa ka pèdi de la? Men manje l. Ou te di w pa manje. Men nou mèt boure l wi. Boure l. Boure l. Boure l. Fò ta di e nou menm ki te mete l la, nou jwenn nou bagay nan ou. Nou jwenn nou bagay atè. Nou pa ka manje manje atè. Se atè m jwenn li non baz. Yon swen mouda machin. Woy fout nan mouda machin nan wi. Nou menm k ap vin achte medikaman nan Sendomeng, opsyon an pa lòt kote. DFL, Distribuidora Farmacêutica Ludi. Nan zafè medikaman nan Sendomeng lan se yo menm ki nimewo 1. Nimewo se 809 895 15 74. Li fasil pou rive. Yo nan zòn Duarte, Villa Consuelo. Mwen garanti nou sa. Vini, nou p ap regrèt paske se yo menm ki gen pi bon pri, pi bòn kalite, epi nan zafè medikaman an gwo, se yo menm li ye. Èske yo vann a bon pri vre? Òskòf yo vann a bon pri. Se mwen menm Kapèdi ki di nou sa. Nou pa kwè m? Bon m kwè n, nou pa kwè m?